painted the picture. I thought I knew you well, thought you were the one, but it was all in my head. Byenveni sou chèn Idor Style, non mwen se Emador e jodi m pral pale ou kòman m dejenere fibwòm mwen. Sak fibwòm lan? Fibwòm se ton timè non kansere, men li ka ba w anpil pwoblèm avèk sante w, li ka ba w pwoblèm fè timoun, li ka ba w pwoblèm lè w ap fè lanmou, anpil sentom ki fè lavi w on jan konplike. Gen diferan tip de fibwòm, so m ap fè w wè nan videyo sa. Fibwòm pedik, sou bò matris lan tankou yon fwi. Fibwòm anba mikosal, li grandi andedan matris lan. Entramuròz, li grandi nan mitan matris lan. Fibwòm sibsètiz, sitiye sou deyò matris lan. Fibwòm nan matris, sitiye nan ouvèti kòl matris lan nan vajen an. Alò, avan nou kòmanse, fò m di nou, m pa doktè, m pa espesyalis. Sa m ap di w se eksperyans mwen. So, pale avèk doktè, mande yo sa pou w pran, bagay konsa, sa ou ka pran, paske m pa vle responsab, ok? M ap di w kòman m te konnen m te gen fibwòm. M te gen anpil san ki t ap tonbe, m te gen anpil kranp, e m te kwè se peryòd mwen, men li pa t rete aprè 5 jou. So, m al lopital, yo di m konsa m te gen yon sis ki te eksploze, e kòman m te fè pou m rete lakay tout tan sa, paske kranp yo te entans. E m di yo konsa, eben, sa se kranp mwen a chak mwa, a chak mwa, wi. So, yo te di tout bagay sa yo a doktè fanmi mwen. E doktè fanmi mwen te di m konsa pou m al wè yon jinekològ espesyalis nan fibwòm. M al wè mesye sa, li di m konsa fò m pran pilil lan pandan 3 mwa e a chak 3 mwa m ka gen peryòd mwen. M te vle fè si ke m p ap gen pwoblèm lè m vle fè timoun. So, m mande doktè a, èske gen yon bagay m ka fè, èske gen bagay m pa sipoze manje, bagay konsa, nitrisyon. Li di m konsa, non, jis pran pilil lan. Eben, m te fè yon ti rechèch sou doktè yo, yo pa fè anpil edikasyon pou nitrisyon. Yo plis konsantre ki medikaman ou ka bay pasyan an lè yo malad. Lè m konn sa, m fè lòt rechèch pou m ka wè sa m ka fè pou tèt pa m, pou m ka tou rete fibwòm sa yo. Avèk tout rechèch mwen fè, m te fè anpil meditasyon, epi m te fè anpil bagay espirityèl tou, pou m konnen sa m ka fè pou tèt pa m. Mwen konnen, avèk rechèch m te fè, se sa w ap manje. Mentnan, m konnen manje ayisyen byen bon. Wi, li bon, li gou, li bon. M konn sa. Men, gen anpil lwil ladan l, gen anpil vyann, tout bagay sa yo, se fibwòm, fibwòm l ap ba w. Paske lwil ap ba w, ap ede strès ou, kolestewòl, tout bagay konsa. So, sa m fè, m tou koupe manje ayisyen. M manje manje ayisyen le dimanch, men pa chak dimanch non, kòm 2 fwa pa mwa. M konnen, m konnen, li di, men sante w enpòtan, fò w viv, ok? M konnen, m konnen. Ok, sa se premye bagay m fè. So, sa m fè an, m retire tout bagay lèt, tout bagay avèk fwomaj, tout bagay ki bagay animo, so vyann, tout bagay sa, pa ladan l. Retire tout bagay avèk sik. M te renmen sereyal anpil, so m tou koupe tout sa. Tout bagay yo fè, yo vann nan bwat, bagay konsa. M pa t manje bagay konsa, men tout bagay konjle, bagay konsa. Tou koupe tout bagay sa nèt, ok? Sa w ap manje an, se bagay plant. Tout sa Dye mete nan tè an, se sa w ap manje, jis sa. Men pa enkli animo ladan l, ok? Sitou o debi, lè w ap clean kò ou, se kòmsi w ap fè yon detox. So, pa mete anyen konsa ladan l. Fè yon 3 mwa ou pa mete bagay sa yo. Dezyèm bagay m fè, m kòmanse fè anpil egzèsis. M te kòmanse fè anpil cardio, m t ap kouri, bagay konsa, men m wè m te pèdi anpil pwa. E ou konnen m renmen ti, m konnen. Sa m fè, m te gen yon zanmi ki t ap workout anpil, li di m konsa, leve pwa, pèd gra, men l ap fè w kenbe kò w. So, m kòmanse leve pwa, m ap fè anpil rechèch, bagay konsa. Meyè bagay m te ka fè paske m bon, m fè kò mwen byen seksi, m fè kò mwen byen bèl, li ban m konfyans an swa, tout bagay sa yo. So, dezyèm bagay se egzèsis. Ou ka fè sa ou vle, men fè rechèch ou, sa ta bon pou ou. Si w gen anpil strès nan vi w, egzèsis pral ede w anpil. Ok? E strès pa bon pou fibwòm. Ok? So, sa se lòt bagay lan. M kòmanse medite anpil paske mwen menm m t ap travay nan biwo avoka e te gen anpil presyon, anpil strès, e m te bezwen jere strès sa. So, m kòmanse medite e li ede m anpil. Anpil, anpil, anpil. Se meyè bagay m te ka fè pou tèt mwen. So, senkyèm choz se koupe moun, koupe bagay, koupe panse, koupe plas ki pa sèvi ou ankò. Sa trè enpòtan paske gen moun sèl bagay yo ba w se strès nan vi w. Fò koupe moun sa yo. M pa bezwen konnen si se fanmi, zanmi ou te genyen. Si w vle, si w vle ou an sante, sèl bagay ou gen nan vi sa, se sante w, fò kite moun sa yo ale. Si w pa ka kite yo ale nèt, renmen yo de lwen. E lè m di w koupe panse, si w ap panse negativman kòmsi sa w ap fè an se anyen y ap regle, pa gen anyen ki pral regle pou ou. Panse pozitivman. Di bagay, o sa m ap fè se paske m renmen kò mwen e kò mwen an sante. Bagay konsa, panse konsa. On lòt bagay, si w ap tande mizik, vye mizik tout jounen an, tout jounen an, tout sware, li p ap sèvi w. Sitou mizik ki ap di konsa, mizik ki ba w strès. Koupe bagay sa. Tout bagay ki pa sèvi w, koupe yo. Ok, e mentnan sipleman mwen pran. Ou konnen, si w soti Ayiti, tout bagay nou pran se bagay natirèl. So mwen menm se sa m renmen. So, m mete tout lis enfòmasyon nan deskripsyon an, ki sipleman nou ka pran, e m pral fè yon ti videyo de sipleman m renmen anpil. DIM Plus, l ap balanse òmòn ou, w ap santi l lè ou pran premye grenn lan. Vitex, l ap ede w ak sentòm menopòz e sistèm repwodiktif. Damiana, l ap ede kontwole maladi estwojèn, li fè santi w relaks. Se favori m. Spirulina, mwen sèvi l avèk tankou sipleman fè, men li gen anpil benefis. Irish Moss, mwen sèvi l avè l tankou sipleman dijektiv, men li gen anpil benefis. Lwil nwa, mwen fwote l sou vant ak do mwen pou soulaje kranp. Ou ka bwè l, li gen anpil benefis. Rasin jinsin. Olye pou sèvi ak kafe, mwen met rasin jinsin nan te mwen, l ap fè w konsantre e li gen anpil benefis. Ok, e sa se tout sipleman an mwen pran. Fè si w pale avèk doktè w, mande yo si se bon pou ou, tout bagay sa yo, li pa nan men m, ok? Mwen menm se sa m pran, se sa m di w, men pale avèk doktè w. So, dènye bagay m vle pou m di w, gen liv nou ka li ki ka ede nou. M konnen gen anpil moun ki konn moun, granmanman, bagay konsa ki konnen sa w ka pran. So, mande yo. M gen liv ki ka ede nou si nou pa gen moun. Ok? Premye liv, se liv sa. M byen renmen liv sa, li ba w anpil bagay ou ka pran natirèlman pou ka fè w plis an sante. E li gen on paj jis pou fibwòm. E dezyèm liv lan, li rele Beyond the Pill, Doktè Jolene Brighten. Sa se pou fanm ki te gen pilil lan pandan dezane ou menm pandan mwa e ou vle tranzisyone a bagay natirèl. So li di w ki sipleman nou ka pran pou nou tranzisyone. Li ede m anpil. Se yon bon liv li ye. E dènye liv lan se The Mastery of Love. M byen renmen liv sa paske li montre w kòman. kòman ou ka renmen tèt ou ankò plis. E li trè enpòtan lè w ap fè bagay sa yo, ou renmen tèt ou anpil. Paske se tout yon pwosesis li ye. E ou bezwen bagay ki ap ankouraje w. So, The Mastery of Love se yon liv ki pral di w kòman renmen tèt ou ankò plis e anpil bagay. Gen anpil enfòmasyon ladan l, men se yon liv ki ede m anpil e m kwè li ka ede nou anpil tou. So, sa se tout bagay mwen pran e li dejenere tout fibwòm mwen. Mwen pa gen fibwòm ankò e m kontinye fè sa m gen pou fè pou m ka kenbe sante m, bagay konsa. M espere videyo sa ede w anpil. Si nou gen tip bagay konsa pou nou ka antrede nou, mete l nan kòmantè an pou li ka ede yon moun. Li ka ede mwen menm tou si m manke yon bagay ke nou konnen ki bon pou fibwòm yo, so mete l nan kòmantè a. So, m ap wè w nan pwochen videyo mwen. Bye! They see demon, I see angel, angel.